Ey, Alpha, vin ba w 12 mechan SMS, 12 meyè SMS, 12 meyè mesaj damou, kote ke ou pral fè mennaj nou damou plis. Kote ke pandan w ap tèks a fanm nan, ou lage mesaj sa yo nan kòlèt li, m garanti w Alpha, l ap renmen w nèt ale, l ap vin plis damou w, li ka di w baby, ou fè m vin renmen w plis wi, e m fè w konfyans, gen de mesaj ou ekri yon fanm, e aprè l rekonpanse w, kijan? Li konn di w, ah baby m fè w konfyans wi, m ta swete ke ou pa brize kè m, m ta swete ke nou toujou ansanm. E pa anyen non w fè, se jis mesaj yo ou ekri l lan, bèl mesaj ou ekri bay fanm nan, yo, mesaj yo ba l espwa, mesaj yo tou montre l ke gen yon lanmou ki byen defini antre nou de a. Se sa k fè, gen de mesaj ou ekri yon fanm, depi w pa prè, depi w pa renmen fanm nan, pa ekri l. Paske gen de espwa ou fin bay yon fanm, apre sa ou fè sa pase mal, yo m garanti w, ou ka fè fanm sa rayi w pou tout vi l, ou ka fè fanm sa tou rayi tèt li. M konnen ke mesaj SMS sa yo, n ap tann yo, ebyen ann antre dirèkteman nan premye a. Men premye a Alpha. Bebe, chak lè mwen goute lèv ou, mwen jwenn yon gwo dòz lanmou ki fè m santi m kapab fè fas ak nenpòt bagay li ye pou ou a bè. Men, mwen vle toujou renmen w manmi. Je t'aime babe. Ok Alpha, yon sipèb e mechan SMS konsa, wi, l ap gen plas li, l ap gen plas li nan sèvo mennaj ou. Paske fanm nan renmen lè w ap ekri l bèl SMS, lè w ba l espwa, jan ke m te di l okòmansman. E sa fè li evidan pou toujou ekri mennaj ou. Paske plen lòt alfa deyò a ki ta renmen posede yon bèl fanm, men imajine w si mennaj ou bèl, epitou w pa ka di l bèl pawòl, epitou yon lòt flannè ap di l bèl pawòl, se nòmal pou w pèdi l. Ok Alpha? Men, SMS sa l move, ou di fanm nan konsa ke chak lè ou goute lèv li, ou jwenn yon gwo dòz lanmou ki fè w santi w kapab fè fas ak nenpòt bagay li ye a, epi ou di konsa ke ou vle toujou renmen l. Ebyen sa pa anyen ankò Alpha, men yon lòt ankò. Bebe, ou se lanmou mwen. Ou se liv mwen renmen li a. E ki aprann mwen vrè siyifikasyon lanmou. Ou se ekspresyon kontantman mwen. Renmen w se yon plezi ki pa gen fen. Love you baby. Waw, kisa w t ap tann, kisa w t ap atann nan menm? Lè m te di w 12 bèl mechan SMS la, ou panse ke yo pa t ap bèl? Depi sou dezyèm nan la, nou gentan wè se bagay malè. Ekri l konsa Alpha. Sa s on bèl SMS ou ekri l, kote ke w di l konsa ke li se lanmou w, li se liv ou renmen li a, e liv sa li aprann ou vrè siyifikasyon lanmou, li se ekspresyon kontantman w. Ou wè la sa se gwo mo ke w ap site bay mennaj ou la. Yo, fanm nan, si w pa t di l, m te fin lekòl osinon m te rive nan tèl klas, gen de pawòl ou di l, yo, san dout l ap tou met nan tèt li, waw, mennaj mwen fè tèl klas osinon li tèmine. Paske gen de SMS, gen de pawòl w ap di fanm nan, yo, li pa ka soti nan bouch yon moun ki pa edike. Men yon lòt ankò Alpha. Mon amour, mwen renmen w e mwen fyè pou m di w sa chak lè w fè m santi l. Lanmou m pou ou tèlman pur e li sèlman grandi chak jou ankò e ankò pou ou baby. Je t'aime. Ok. Wè depi w pa kòmanse like video sa, se nòmal. Se nòmal pou m pa ba nou SMS ankò. Paske m fè tout sa m kapab pou m ba nou SMS ke n ap gen bezwen an. Ok. Gade yon sipèb SMS ke m ba ou pou ekri mennaj ou. Mon amour, mwen renmen w e mwen fyè pou m di w sa chak lè w fè m santi l. E lanmou m pou ou li tèlman pur e li sèlman grandi chak jou ankò e ankò. Depi sou mo pur nou gentan wè sa se yon SMS ki vrèman fò. E mo pur li bay SMS sa yon sans pwòp e yon sans ki vrèman fò. Li fè SMS lan vrèman efikas, se sa fè li evidan, li evidan pou ekri mennaj ou. Men yon lòt ankò Alpha. Baby, ban m fè w dekouvri kijan mwen renmen w. Chak lè lapli ap tonbe, eseye atrape gout lapli yo. Sa w pa atrape yo, konnen se kantite lanmou sa mwen gen pou ou. Eze, ey, e pa ri m ta ri non. Nou konn sa k fè m ri? Se paske mwen vin wè, e gen de pawòl ou di fanm nan, petèt li ka pa pran l oserye. Men lè w ap gade w ap wè w funny e ou vrèman romantik ladan l. Kote ke w di fanm nan, e bon fè l dekouvri kijan w renmen l, chak lè lapli ap tonbe, pou l eseye atrape gout lapli yo, epi sa l pa atrape yo, konnen se kantite lanmou sa ou gen pou li. Yo fanm nan ap twouve w trè romantik nan sa ke w ap di a. Nou ka remake, pandan m ap di l lan la, m ap ri, paske m renmen l anpil. e li vrèman bèl. E m ap fè tout sa k posib pou m vin avèk pi bèl pawòl womantik toujou ti mesye m yo. Ok? Men yon lòt SMS ankò Alpha. Waw, li pa ka pa renmen l. Manmi, chak lè m bò kote w, mwen mande tan an pou l sispann mache. Paske rèv mwen se etènize bò kote w. Ou ka doute ke zetwal yo se dife. Ou ka doute ke solèy la ka deplase. Men pa janm doute ke mwen ka bliye w. Je t'aime. Ok, kisa w vle fè fanm nan konprann? Bon, gen yon mo la m di la ki vrèman pwisan. E sa ka rive ou pa t prete atansyon avè l. Kote ke ou di fanm nan konsa ke e chak lè ou bò kote l, ou mande tan an pou l sispann mache paske rèv ou se etènize bò kote l. Lè w di etènize, sa se vèb ke mo a se etènèl. Sa vle di etènize, sa vle di pou pase tout tan w bò kote l. Se sa, lè m di nou konsa, swiv videyo m yo de kòmansman jiska lafen, paske chak lè m ba w yon SMS epi m ba w yon eksplikasyon, a lèd de eksplikasyon ou konprann SMS lan pi fasil e a lèd de eksplikasyon an tou, ou ka fòme pwòp lòt SMS pa w. Ebyen men yon lòt ankò Alpha. Baby, mil rezon p ap sifi pou fè m santi kòman m espesyal sou tè a. Men sèlman si w ka fè m santi m kòman m chè atravè lemond. Ou se yon fanm pafè baby. Mwen renmen w. Ok, ou mèt tou kòmanse like e m kite yon sipriz pou nou nan fen videyo sa. E pa neglije kite yon kòmantè tou pandan m poko eksplike SMS la pou di m ki videyo ou ta renmen m vini avè l pou ou pwochèn fwa. E m pa menm bezwen eksplike w SMS sa, m panse ke li tou eksplike tèt li. E se vrèman senp, se vrèman fasil pou jwenn SMS pou ekri mennaj ou. Men èske w te konnen ke m te sou rezo a pou te ka swiv mwen? Wè. Depi w jwenn mwen, konnen w sou chanèl pa w la. Bon m p ap fè twòp dilatwa, ann antre nan yon lòt SMS ankò. Baby, pi gwo misyon mwen pral bay tèt mwen, se pou m pwoteje w. Se pou m pwoteje kè w kont tout chagren, tout strès. Mwen pwomèt ou ke m ap toujou la pou m admire w, pran swen w, dolote w, etc. Je ne peux pas arrêter de t'aimer parce que tu es ma force. Ok. E na eskize m paske m te pwomèt nou e SMS fransè e m te wè li evidan pou m te ba nou 12 sa avan ke m te ba nou sa fransè a. E nou ka remake tou, gen de kreyòl m melanje l a fransè. Men nou menm sa ka rive nou tradui sa k an fransè yo an kreyòl, sa ka rive tou nou tradui sa ki an kreyòl yo an fransè. E fransè m ba nou yo pa vrèman lou, e kreyòl m ba nou yo tou nou ka tradui l an fransè jan w kapab, paske m fè yo a sans ki pwòp e e pa gwo kreyòl e pa gwo fransè tou. Ok, men yon lòt SMS ankò. Baby, mwen ta renmen nan yon mond kote mwen menm avè w kenbe men sou bonè lanmou. Tout rèv mwen se toujou kenbe men sou chemen lanmou. Tout kote w pase, m vle toujou la avè w. Paske tout rèv mwen se pa pase yon segond san ou. Ok. Kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou di, e ou menm Alpha? Kote w te ye? E pa fòt mwen mesye. Bon m pa ka fè djòlè pou tèt mwen. Bon kòm yo di syèl pa janm vante tèt li di l sale, m sèl li m ap resi fè sa wi. Bon m twòp vre. Men on sèl bagay m ap repwoche nou, nou pa vle mande m videyo nou vle a, nou pa vle like videyo a. Si nou pa konn kòman pou n like li, gade kote k make j'aime lan. Kote k gen ti pous lan. Ou wè l? Ebyen klike sou li. Èske w fini? An kòm ou fini ann pase avèk yon lòt SMS ankò. Ekri l konsa. Bebe, ou fè m tonbe damou, otan de fwa m konnen ki kantite bonè ou pote nan vi m. Tu es l'âme qui rend ma vie plus belle et joyeuse. Je t'aime. San fè anpil pale, ban m repran SMS la pou ou. Bebe, ou fè m tonbe damou, tan de fwa m konnen ki kantite bonè ou pote nan vi m. E Alpha, atansyon, nou wè premye pati sa, pa panse jan w wè l kout lan la, e li vrèman senp. Non! Sa fè m di w non, paske gen de pawòl ou di l depi sou kantite bonè. Kantite bonè, E sa fè SMS la gen yon sans ki pwòp. E pou dezyèm pati a kote ou di l konsa, tu es l'âme qui rend ma vie plus belle et joyeuse. E m panse ke sa se yon lòt mo ankò, sa se yon lòt fraz ki fè SMS la pi pwisan toujou. Ok, ebyen men yon lòt ankò, petèt sa se dènye a, m pa konnen. Men m te di nou 12, e m pwomèt nou, kòm nan fen an m gen yon sipriz pou nou, pa enkyete nou. Ann antre dirèkteman nan grenn SMS la ke m pral ba ou a. Baby, dèfwa mwen gade w, mwen mande tèt mwen, kisa mwen fè ki fè m merite yon bijou tankou w? Chak lè m pran tan m, mwen pran san m pou m admire yon foto, sa ban m fòs pou m damou w plis, baby. Ok. Ban m di w, pa bliye ke nan videyo sa m ba w 12. Sa pa vle di, pandan w ap ekri ak mennaj ou pou voye toulè 12 ba li. Li pral vin parèt san sans. Ou pa ka kenbe fanm nan. E w ap ba l 12 bèl bagay yon sèl kou, gen lòt ti bagay ou ka pale avè l. Pandan ke ou ka ap ouvri kèk bèl ti sijè, sa ka rive lè pou w fin konkli konvèsasyon avè l, epi ou tou eksprime santiman w ba li. Se vrèman senp e se vrèman bèl tou. Epi men yon lòt SMS pou n fini, sa se dènye SMS sa. Baby, nan yon chan woz, mwen t ap chache yon flè. Desten fè m rankontre w. M ap fè w konnen ke w se sèl flè e ke m vle fè vi m ap gade. Mwen panse mwen t ap ka reziste tèlman w atiran, men kè m pi fò. E mwen vle fè tout vi m ap pwoteje w, ap nouri w, paske w se yon flè ke m pa vle mouri, ke m pa vle fennen tou. Ok ti mesye, bon, m te gen yon sipriz pou nou nan videyo sa. Kisa l te ye? Sipriz la, se pa ni SMS, se pa ni lòt bagay ke nou ta panse. Sipriz la, se paske m te vle di nou mèsi pou sipò nou. Mèsi pou sipò nou, paske nou sipòte m jan nou kapab. E nou toujou pataje, e nou toujou fè sa ke m mande nou an. Se sa k fè mwen santi ke m ap travay avèk de fan ki vrèman fidèl anvè mwen menm. E m ap fè tout sa posib pou m vin avèk pi bèl videyo pou nou. E pa neglije, kite yon like, kite yon kòmantè, di m èske w renmen videyo a, di m a ki tip de videyo ou ta renmen m vini avè l pou ou. E si w poko abone, klike sou ti klòch lan, gade pou wè si w te mete l sou tout. Si w te mete l, trè byen. Si w potko mete l, tape l, mete l. E pa neglije pataje l tou sou tout gwoup ke w gen, WhatsApp, Facebook, Telegram, etc. E ou menm ki gen yon fanmi w, yon zanmi w ki bezwen yon bèl videyo tankou pou l fè mennaj li renmen l, osinon bèl videyo ki lye ak relasyon, pa neglije voye link sa ba li, di l vin sipòte jèn atis sa k ap fè yon sipèb travay. Alò se la m mete fen nan videyo a. N ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Tchaw tchaw, a la pwochèn!